Nouvèl tris, nouvèl grav, donk jan ke n ap gade l la, jèn gason sa li rele Peggy. Donk se yon jèn ayisyen ki t ap viv an Repiblik Dominikèn, donk imigrasyon Repiblik Dominikèn mete men sou misye, paske misye pa gen papye, li pa legal, yo oblije voye misye retounen lakay li. Donk jan ke n ap gade l lan silvouplè, di moman ke misye ap rantre, li pase pa Wanament, di moman ke Wanament li dòmi nan yon otèl, donk lòske misye leve nan demen maten, fòk l ale paske l pa gen lajan nan men l, fòk li manje, fòk li met rad sou li, fòk li benyen. Donk misye pa gen mwayen, men se konsa gen bis ki t ap sòti Wanament k ap rantre Okap Ayisyen. Donk misye oblije moute tèt bis lan pou l rantre lakay li. Donk machin sa a, li te gen ladan l yon ekip moun relijye, donk sa n ta kapab rele pwotestan yo, moun sa yo. Donk se konsa misye moute tèt machin nan, yo mande misye pou l desann. Donk misye pa dakò desann tèt machin nan. Donk se konsa, nèg yo pral rele lapolis, pral moute tèt machin nan, pral frape misye atè, donk misye pral rann dènye lam li la. Donk silvouplè, jan ke moun yo ta kapab konprann nan, se pa yon jèn gason silvouplè yo kenbe nan yon zak ki pa bon, se pa yon jèn gason yo kenbe dizon nan kidnaping, bagay sa yo, donk jan n ap gade l lan, jan y ap maltrete l lan la silvouplè, donk se yon sitiyasyon ki trè tris e menm lòske misye ta yon kidnapè, donk yo pa gen dwa pou w ap maltrete yon moun ke ou metrize konsa. Donk, anfen, Ayisyen fin manje pitit li yo, donk n ap mande jistis pou jèn gason sa.